Èske ou konnen ou ka resevwa videyo, imaj oubyen lòt bagay ankò sou WhatsApp epi yo pa moute sou galeri telefòn ou an? Salut tout moun, nou swete byenvini avèk chak grenn moun ki nouvo sou chanèl sa a ki se JM Kenson. E nou salye chak grenn moun ki te deja la, ki te toujou ap swiv nou. Mèsi pou sipò, mèsi paske ou toujou gade ti videyo yo, ou toujou ba nou yon like e ou toujou kòmante. San ou menm nou pa tap rive kote nou rive la. Nou rekonesan anvè sa, nou di w mèsi pou sa. Nou remèsye w anpil, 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 anpil. Donk nan ti videyo sa a, nou vin moutre w kòman w kapab fè lè w resevwa yon imaj oubyen yon videyo, menm yon odyo sou WhatsApp pou l pa moute nan galeri telefòn ou an. Li trè senp, li trè fasil pou resevwa yon videyo oubyen yon imaj pou fè l pa monte sou galeri telefòn ou an. M konn tande anpil anpil moun ap plenyen de sa. Sitou moun ki nan gwoup yo, yo ap plenyen, yo ap di gen moun k ap lage nenpòt imaj, gen moun k ap sèlman lage nenpòt videyo ki ap chaje galeri telefòn yo oubyen ki ap memwa yo pa gen espas, telefòn yo pa gen espas ankò. Bagay sa yo, donk li senp. Lè yon moun lage yon videyo sou WhatsApp nan gwoup ou ye a, ou kapab wè videyo a, ou li videyo a, ou fè tout sa w vle avè l, men li pa monte nan galeri telefòn ou. Men se ou ki pou aktive l pou sa. Se pa konsa sèlman w ap rete, w ap wè li pa monte. Paske osito ke moun nan voye videyo a ba ou fin telechaje l, l ale dirèkteman nan galeri telefòn ou an. Menm si wè w fin li l sou WhatsApp, l al dirèkteman nan galeri telefòn ou an. Donk pou evite sa yo, li trè senp pou evite li moute nan galeri telefòn ou an. Kisa n ap fè? An bon m al moutre w kòman w ka fè pou w ka pa kite videyo sa yo moute nan galeri telefòn ou an. Ann ale sou WhatsApp. Nou pral sou WhatsApp pou m kapab moutre w si w nan yon gwoup kòman w ka fè pou videyo yo kapab pa moute nan galeri telefòn ou an. M sou WhatsApp la kounye a la. Kisa m pral fè pou m chache yon gwoup? M ap chache yon gwoup, yon gwoup. Ok, bon m pran gwoup sa. Gwoup sa, e m pral fè chak grenn videyo oubyen chak grenn foto yo voye nan gwoup sa, m ap tou li l, m ap fè tout sa m vle avè l, men li p ap moute nan galeri telefòn mwen. Kisa m ap fè? Gade anlè adwat gen 3 ti pwen. M klike sou 3 ti pwen ki anlè adwat. Lè m klike sou li, li ban mwen espas sa la, wè anlè a make info du groupe. M klike sou info du groupe pou m kapab jwenn sa ke m gen bezwen an. Lè m fin klike sou info du groupe, yo ban m yon pakèt enfòmasyon la. Men sa m bezwen an, se visibilité des médias. W ap wè l make visibilité des médias, m klike sou li. Lè m klike sou li, ok pa m nan dezaktive paske m te mete l sou non. Sa vle di tout sa ki vini la yo p ap sou galeri telefòn mwen. M ap ka li yo sou WhatsApp la, men yo p ap moute nan galeri, yo pa pral chaje galeri m. W ap wè anlè a make defo. Si w mete l sou defo, l ap moute sou galeri. Si w mete l sou wi, l ap moute sou galeri. Pa kont, ou mete l sou non, epi w fè ok, lè sa a, menm si moun yo ap voye videyo, menm si yo ap voye imaj, kèlkeswa sa y ap voye, menm odyo, yo p ap moute sou galeri telefòn ou paske ou di non, ou pa aksepte pou yo moute sou galeri telefòn ou. Donk, se konsa ou ka fè pou evite imaj oubyen videyo moun yo ap voye nan gwoup yo pou yo pa moute nan galeri telefòn ou. Men, pa sèlman nan gwoup yo, ou ka gen yon zanmi ki chwazi voye yon videyo ba ou, donk ou pa kite videyo sa moute. Oubyen yon zanmi konn voye odyo oubyen videyo souvan ba ou, e videyo yo, ou pa pral itilize yo anpil, se yon sèl fwa w ap sèlman gade yo oubyen imaj yo w ap sèlman gade yo, aprè sa, ou fè moun nan repons ou p ap bezwen l ankò. Ebyen, ou ka toujou anpeche sa pou l pa moute sou galeri w. Pa egzanp, m ale nan yon kontak kounye a. M te sot nan gwoup, kounye a m antre nan kontak, nan youn nan kontak mwen yo. Ok. M klike sou li. Donk, si m pa vle e lè kontak sa a voye yon imaj ban mwen oubyen yon videyo ban mwen pou l rantre sou galeri, kisa m fè? Nan pati kote wè non moun nan, nan pati anlè a, m klike sou li. Lè m klike sou li, m pa ale nan 3 ti pwen an non, la m klike espas ki te gen non moun nan, m klike sou l konsa. M ale menm kote a ankò, visibilité des médias. M antre nan visibilité des médias, la ou wè sa sou wi, sa vle di, kèlkeswa videyo, foto moun sa voye ban mwen, l ap rete nan galeri telefòn mwen an. Donk pou m evite sa, m retire l sou wi, m mete l sou non, epi m fè ok. Donk konsa, lè l voye videyo ban mwen, lè l voye foto ban mwen, yo p ap monte sou galeri telefòn mwen an. M ap sèlman li yo sou WhatsApp, epi m fini avè l paske m di non pou yo pa moute nan galeri telefòn mwen an. M tande anpil moun plenyen de sa, anpil moun ap di telefòn yo pa gen espas, yo pa ka resevwa imaj, yo pa ka resevwa lòt bagay ankò. Donk li trè senp, li trè fasil pou w kapab jere sa. Menm si yo ta voye 10 000 imaj pa jou, depi yo fin di non, yo p ap janm moute. Mèsi paske w t ap gade nou avèk anpil atansyon. M swete ke w ap ede nou pataje ti videyo sa pou zanmi yo, pou fanmi yo, pou yo sispann plenyen de sa, pou yo kapab konnen kòman yo kapab aranje sa, oubyen pou yo kapab konnen kòman yo kapab fè pou yo, lè yo resevwa yon videyo oubyen yon odyo sou telefòn yo oubyen yon imaj sou WhatsApp, pou li pa monte nan galeri telefòn yo. Mèsi. M swete rejwenn nou ankò nan yon lòt ti videyo.